Tout moun ki fè deplasman te vin asiste a dezyèm fowòm ke FODEM ap òganize. FODEM se Fédération des Organisations pour le Développement des Mabrioles. E espesyalman m salye ekip FODEM nan, kòdonatè an ki se Jean Marc Tata. E m salye tout gwo otorite ki fè deplasman tou, tankou merès, gwo potorik nan Kwòs, ki pran labou, lapli, pou te vin asiste. M salye e kòmandan Romuald tou, ki se yon polisye, men ki vrèman fonn nan popilasyon, ki se moun Belans, ki vin fè deplasman, vin asiste. M salye Gama. E m salye tout fanm ak gason ki nan gwoup òganize yo ki fè deplasman maten an pou vin bay kowòm a fowòm nan. Mwen, jodi an se 6 janvye, m pwofite swete nou bòn ane. E ane 2023 a, se te yon ane ki te difisil anpil. Se te yon ane kalamite. Kalamite sou tout peyi an, men kalamite sou zòn pa nou an tou. M ap pran yon ka yon kalamite, pa egzanp, se depi jou m nan tèt meri an, wout Lasi an konn kraze pafwa, men ane sa a nan yon sèl ane li kraze 2 fwa. E pa nan yon sèl ane, li kraze an mwa jen, 6 mwa aprè, li kraze ankò. Donk se yon veritab kalamite, san m pa bliye doktè Midy, ki t ap fè jalouzi, men ki se moun Mabriyòl, la a se nan fyèf misye l ye, li vrèman lakay li, men ki travay anpil e sou tout komin Bèlans lan, nou pa ka pa salye l piblikman e toujou peye de prezans li vin pran pa nan jan daktivite sa yo. Donk, nou chwazi vrèman on tèm enteresan ki se wòl chak sitwayen nan devlopman kominote a. Otorite yo, etatik yo p ap ka fè anyen san nou. E nou menm tou, nou p ap ka fè anyen san otorite lokal yo. Donk se yon makònay zotobre ak moun ki òganize anndan sosyete sivil lan, tankou jan n òganize l la a. 16 òganizasyon met tèt yo ansanm, yo fòme sa yo rele FODEM nan. Donk, se yon dinamik, se nan yon dinamik konsa nou kapab adrese pwoblèm zòn yo ap konfwonte e jwenn solisyon pou yo. E si nou pa òganize konsa, kèlkeswa volonte kazèk lan te genyen, majistra te genyen, e depite, senatè, tout otorite yo te genyen, si nou pa òganize, nou p ap janm ka jwenn devlopman. Paske reyèlman se nou menm ki vrèman konnen sa n ap konfwonte kòm pwoblèm. Sèl nou menm ki konn sa n ap konfwonte kòm pwoblèm, e se lè n òganize nou kapab poze pwoblèm yo avèk otorite yo pou n wè kòman nou kapab jwenn eleman de solisyon pou yo. Ankò mwen felisite, m felisite òganizasyon, ekip dirijant FODEM nan. Dabò pou tèm nou chwazi an, tèm nan se wòl chak sitwayen. Ban m di w, epi gen 3 ti soutèm, 3 soutèm ki dekoule de tèm nan. 3 soutèm sa yo, bon m pa rele yo 3 soutèm, se ta 3 tèm, edikasyon, agrikilti epi sante. Ou wè 3 bagay sa yo, ou pa ka fè okenn sosyete san yo. Se 3 bagay youn diferan de lòt, men yo makònen tou. Yo tèlman makònen, youn mache ak lòt. Youn se lòt, lòt se youn. Donk, ou pa ka avanse san yo. M konnen gen dè entèvenan ki trè pwentu ki pral pale sou chak tèm sa yo, men sa p anpeche ke m evoke yo pou montre w enpòtans 3 tèm sa yo. Si w pa gen manje pou w manje, si se moun k ap ba w manje, ou pa granmoun tèt ou. La n refere n a agrikilti. Agrikilti an, nou wè anpil moun vle abandone agrikilti. Ou wè tè an, menm kan gen debwazman, genyen ewozyon, men tè yo toujou la. Donk fò n toujou refere n a tè yo. Si w pa travay, valè achte n achte, ou wè n pa janm satisfè. Men lè w fouye yon bout yanm nan jaden w, lè w keyi yon lam nan jaden w, lè w al nan jaden w koupe pitimi, ou kase mayi, ou satisfè. Timoun yo pa menm bezwen manje anpil mayi, yo pa menm bezwen anpil manje anpil pitimi. Bon, yo manje manje sa a, yo p ap fè yo malad. Yo satisfè vit, men nou vann tout ti sa n te gen, n achte diri, yo malad e yo pa satisfè. Donk, nesesite pou n retounen nan kesyon travay tè. Pa gen anyen k ap ka ranplase kochon, kabrit, e bèf, on mouton, on poul. Menm ke yo te ba w tout sa yo te ba ou, men on poul pa gen anyen ki ka ranplase l nan jaden an. On kabrit, on kochon. Fò n toujou panse a on kochon, on bèf, on poul. E fò n òganize n, e fò n òganize n pou sa. On pye chadèk ou, on pye zoranj si w, se on lò pou ou. W al achte kola, w al achte bwason gazez yo bwè. Pafwa yo ba w maladi yo touye w. Alòske ou mèt fè tout vi w, w ap bwè zoranj si, w ap bwè chadèk, w ap bwè sitwon, ou p ap gen anyen. Donk se pou m te ka fè yon ti pale sou enpòtans agrikilti paske se youn nan tèm m gen enpresyon, m konnen nou pral, yo gon moun ki pral pale sou li. Kounye a sante an tou. Nou pa ka viv san sante. Gon bann bagay ki di mwen li nan revandikasyon. Kounye a e edikasyon menm. Ou pa kapab tout sa nou di la yo pou n konprann enpòtans jaden yo, enpòtans elvaj, se lekòl lan. Mwen menm lè m te timoun se te toujou nan jaden. Se te toujou on bèf, on kabrit, on poul, on kochon papa m te vann pou m te al lekòl. Se te toujou on cheval nou te konn moute. M wè de twa zanmi, de zanmi k parèt sou de cheval la, san m vrèman tresayi paske l raple m dantan m. M pa di moun pa achte motosiklèt. Men ou konnen on moun ki gen on cheval, ou fè komès sou li, w ap fè plis ekonomi ke on moun k achte on motosiklèt. Motosiklèt la bezwen gaz. Motosiklèt la bezwen gaz, li bezwen pyès, e nou anpil jenn gason ki domaje akòz zafè motosiklèt. Depi kilè n te konn domaje sou cheval? Depi kilè n te konn domaje sou milèt? M pa di pa pran motosiklèt la se yon vwa rapid. Men pi gwo moun vann chwal ou, ni bourik ou, ni milèt ou, pou al achte motosiklèt paske sa yo se fòs ekonomi an. Donk kounye a wè, se edikasyon pou pèmèt ke nou konprann enpòtans bagay sa yo pou nou pa, lè n detwi yo se kòmsi nou detwi pwòp tèt pa nou. Donk se sèl tèt ansanm antre nou k ap pèmèt ke nou konprann sa yo nan edikasyon k ap pèmèt ke sosyete a avanse. Devlopman se devlopman moun dabò e aji sou tè an k ap pèmèt ke nou amelyore kondisyon degzistans nou. Mwen ensiste sou agrikilti. Alò, gwo, nèg ki gwo entèlektyèl yo, yo rele l souverènte alimantè. Alò nou menm, nou di granmoun tèt nou. Granmoun tèt nou vle di nou ka bay tèt nou manje. Si n pa ka bay tèt nou manje, nou depandan. Donk gen de bagay nou p ap janm ka regle. Ann fon ti tounen sou revandikasyon medam yo. M mande nou pou nou aplodi medam yo ankò. E m pa kwè medam yo pote revandikasyon magouyòl non. Yo pote revandikasyon peyi an. Se la m ap konnen genyen anplwaye nan tribinal magouyòl lan k ap touche alòske tribinal la pa ouvri. Donk kesyon enjistis, m panse sa a nou kapab chèche konnen ki sa k pase, paske kanmenm gen anpil pitit magouyòl nou konnen ki etidye dwa sou tout komin nan ki etidye dwa, plen avoka sou zòn nan, E plen nèg ki fè dwa poukisa pa gen moun ki nome on jij, 2 jij ki nome nan tribinal lan? Paske nan tout sosyete ap toujou gen konfli. Wi, ap toujou gen konfli, donk poukisa pa janm gen jij ki nome nan tribinal lan? Kesyon lekòl lan tou ki bezwen twazyèm sik. La ankò m panse se yon kesyon de lidèchip, paske lekòl lan la, gen espas pou sa, se sa k ta pi difisil men gen espas. Poukisa pa gen twazyèm sik nan lekòl Mabouyòl lan? La ankò m panse Solon k te fè m rete pou m te tande sa yo te trè enpòtan paske m la lontan vre, m gen lòt randevou pou m ale, men li te vrèman bon pou m te rete pou m te tande sa yo. E tout lòt revandikasyon nou tande yo, yo travèse n, nou kòm ou te byen di Solon, nou pa gen kapasite pou n aji sou tout, men m panse ansanm n ap reflechi n ap wè ki pòt nou ta ka frape pou pèmèt ke Leta santral entèveni pou rezoud sa l ka rezoud pa rapò a ansanm de pwoblèm ki ape travèse popilasyon an. Donk, ou wè mwen la kòm reprezantan meri an, se pou di w ke òganizasyon yo toujou marye avèk otorite lokal yo. E se maryaj sa k pou fèt. Gérald Mathurin te byen di l, misye te di ke fòk òganizasyon yo marye, fon makònay avèk Leta, avèk otorite lokal yo. Sinon, li p ap fasil pou genyen amelyorasyon. Donk, se sa k eksplike prezans mwen pou vin vrèman e bay bakòp a sa k ap fèt la. Paske fèt pou gon maryaj ant òganizasyon yo e otorite lokal yo. Òganizasyon yo tou, Leta fè meri an obligasyon pou rekonèt yo, ba yo dwa de rekonesans pou yo fonksyone. Donk, vrèman genyen yon maryaj ant òganizasyon yo e otorite. Dwe gen yon maryaj ant òganizasyon yo e otorite yo. Donk, pou dinamize lè choz, pou rann devlopman li posib anndan seksyon kominal yo, anndan vil yo, anndan bitasyon yo, menm nan zòn ki pi rekile yo. M ta gen dwa fè tout jounen avèk nou, men nou konprann se yon dilèm, piske pa gen vrèman lòt otorite sou komin nan, apa de kazèk yo, se majistra yo rele m adwat, yo rele m agoch. Donk prezans mwen enpòtan pou chak kote yo, menm pandan 4, 5 minit. Donk, m p ap ka fè tout jounen avèk nou, mwen oblije ale. Men vrèman, m swete nou bòn joune, bon detant, bon amizman. E se nan solidarite youn ak lòt nou ka devlope peyi a. Anpil nan nou wè imaj, w al Sendomeng, ou wè yo kouri dèyè nou, y ap rache nou a manchèt. W al Ozetazini, yo depòte nou. Sèl kote nou alèz, se ann Ayiti. Sèl kote nou alèz, se ann Ayiti. Lè w Ozetazini, menm kan w achte yon kay, ou pa gen kay la. Ou gen dwa ki fè 20 an w ap peye kay lan, ou fè yon mwa w pa peye, ou pèdi tout lajan an, yo pran kay la. Nou tout, anpil nan nou gen pitit Ozetazini, nou konn sa. Ann Ayiti, depi yon nonm gen yon bout tè, li fè yon ti chanm kay sou li, li la pou pitit, pitit an pitit. Ou p ap janm pèdi afè w. Enben, se sa k peyi nou. Nou pa gen pou youn vle manje lòt. Rezilta a, se youn antre nan lòt. Solidarite pou n antann nou, pou n rive a devlopman peyi a. Se solidarite, youn pote kole ak lòt. Se sèl bagay ki pou fè ke peyi an sòti kote l sòti an. Pa di ou se peyizan kote w ye an, ou pa nan afè devlopman. Pa di ou se peyizan, ensekirite pa konsène w. Ensekirite pa konsène w pandan w la, men lè w al Pòtoprens, yo kidnape pitit ou, Yo tiye pitit ou la a, ou vin konsène wi. Donk chak bagay nou ka fè pou pèmèt ke sekirite renye nan zòn kote nou ye an, li enpòtan pou Mabriyòl, li enpòtan pou komin Bèlans lan, li menm enpòtan pou tout peyi a. Vwala. Ankò, mwen di nou mèsi. Bòn detant, bòn ekout, donk bòn joune. Mèsi.